Sa w gen la? Ah, monchè, m poko manje. Ou pa ka leve menm? Koule. Kòman m kapab ede w? Bon, konnen m poko manje depi maten. Si w gon ti manje, ban m ti kal. Bon, nòmalman m pa gen mwayen sou mwen la, se yon moun ki sot fè m kado 25 goud la, m pa konnen kòman, men kisa m ap fè pou ou. M jis pral fè yon, atansyon, atansyon, m pral fè yon dlo sikre la, n ap bwè l ansanm, tande. Enben, pa gen pwoblèm. Se kòm se Bondye ki voye w sou wout mwen. Dakò, pa gen pwoblèm. Ou mèt tann mwen la, m ap tann ou. Mèsi bokou. Sèl fason m kapab ede w wi baz. Men sa, jete sa kounya. Ou mèt jete sa. Bondye voye w sou wout mwen. Pa gen pwoblèm. Ou mèt jete sa. M panse ke nou ka amize nou ansanm. Monchè, pa enkyete w zanmi. M pa jwenn manje sa ankò. Sa k pase? Pa enkyete w. Se t on fòm. Se yon bagay m bezwen fè yon moun kado. Se sèl fason m te ka pase m fè moun nan kado l. Monchè, ou pral, kè w pral kontan. Ou pral kontan wè w. Vrèman? Wi. Mwen di se pa ou, se pa ou menm Bondye voye sou wout mwen. Se mwen Bondye voye sou wout ou. Ok. Ou pral byen pase. M pral montre w. Ann ale. Mèsi Senyè Dye. M ok. Men m mèt jete sa yo. Wi, m mèt jete sa yo. Ok. Waw! Imilyasyon pa nan fè zanmi. Ayayay. Sa byen pase wi. Men sa w pral fè zanmi. Men kle w. Ok. Sa se dizyèm kay nou fè. Ok, mèsi anpil. Dizyèm kay nou fè. M di ok, mèsi. Pa bezwen mèsi m. Di Bondye mèsi sèlman. Mèsi Senyè Dye. Men lakay ou. Men dizyèm kay ou. Ok, mèsi. Oh papa! Ah, mèsi Senyè Dye. Oh papa! Ou pa bezwen enkyete w zanmi m. Gade. Lavi m chanje! Ou pa premye moun m kwaze sou wout lan. Kwaze jèn jan. M pale ak yo, yo imilye m. Oh! Gen de. Pami de a gen youn ki te anvi touche m. Lòt la pa vle. Ok. Gon dezyèm gwoup moun m kwaze, yo ki bèl medam, ki t ap byen pase la. Yo imilye m, yo voye dlo sou mwen. Ou wè kòman m mouye? M Yo mouye m. Ou wè rad mwen chire? Se pa yo k chire rad mwen. Se pa konsa m te ye nan lari a. Ok. M kwaze yon lòt nèg ki se yon bòs. M pran l pou yon bòs. E poutan l pa bòs vre. Si l te bòs, sa l fè l pa t ap fè l. Ok. Misye dechire m. Ou wè w te jwenn m atè a, pa vre? Misye lage m atè. Bat lè m ka mache. Ok. Jodi a, e dènye moun m kwaze, se avè w. Ebyen, ou fè yon prèv de samariten, kote ke ou pa t ap kite m nan lari a. Ah wi. Ebyen, m montre w jodi a, sa se dizyèm kay mwen fè. Ok. Se ou k genyen l. Ok. Ebyen, mèsi anpil frè m. Merite. Se Bondye k voye w sou chimen m. Paske m te nan nesesite l anpil. Bondye voye m sou chimen w. Ok. Jodi a, ou pral byen dòmi. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Dakò.